Lòske Bondye wè l tade, se paske l vle mechan repanti. Men piske yo pèsiste nan vwa yo, Dye pa gen lòt chwa, se aneyanti yo a jamè. M ap di pèp ayisyen kouraj, ou menm ki nan nostalji, kouraj. Ou menm ki pa gen ak ki rele, ki pa gen ak ki reponn, kouraj. Ou menm ki nan lari, ou menm ki nan raje, Doktè Jacques Kòd avèk tout timoun sa yo, kouraj! Dieu est un Dieu de justice. La justice de Dieu est sans limite. Il exercera sa justice et sa fidélité envers son peuple. Réjouissez-vous, soyez dans l'allégresse, car le règne des méchants arrive à sa fin. Réjouissez-vous, soyez dans l'allégresse, car le règne du méchant arrive à sa fin. Je le crois. Mwen kwè l ak tout fòs mwen. N ap chache kriminèl yo on lè nou p ap jwenn yo. Se non yo n ap tande nan listwa. Règne yo fini. Paske notre Dieu, il est le maître de l'univers. Il est le maître de la terre. Nan Sòm 24, li di, À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Dieu, li konn fè gras a tout kè repantan. Ayisyen, pa dekouraje. Les chrétiens haïtiens, pa dekouraje. Le règne du méchant arrive à sa fin. Gon lè, e jou a l rive, nou p ap tande non bandi sa yo ankò. Nou p ap tande ke yo opilan ankò. Men gon chans maten an. Et je m'adresse à tous les criminels assassins, les kidnappeurs. Je m'adresse à vous maintenant. On sèl chans ke w genyen, se mete ba lèzam e repanti. Paske Bondye pral frape. E lòske Dye ap frape, l ap frape trè di. E anpil nan nou, nou gen posibilite dè mentenan pou nou remèt nanm nou bay le Senyè, le Dye ki fè gras, le Dye ki restore, Bondye ki konn repare. Ou bezwen fè sa maten an. Men sinon, w ap pèdi ni kò w, w ap pèdi ni nanm ou. Le règne des criminels, le règne des méchants, le règne des assassins, le règne des kidnappeurs arrive à sa fin. Je le crois, je l'atteste, parce que notre Dieu est un Dieu de justice. Enkline nou pou lapriyè, pou notre pays, pou sa Bondye pral fè. Éternel notre Dieu, le Dieu de l'univers, Dieu de grâce, le Dieu suprême, le Dieu vrai. Jodi a nou ini vwa nou ansanm. Nou menm ki nan Asanble Betèl nan Florid. Nou ini vwa nou ansanm avèk tout sèvitè de Dye, tout sèvant de Dye k ap kriye, k ap plere, ki an agoni, sa yo ki nan raje, sa yo ki sanzespwa. Sa yo k ap kriye, sa yo ki an tristès, sa yo ki vle pèdi tèt yo, k ap rele, Où es-tu, notre Dieu? Nou kwè tu es réel. Ou vrè, Seyè Dye, w ap renye kòm le Dieu suprême. Ou gen kontwòl lèzevènman, ou gen kontwòl lè sikonstans, ou gen kontwòl tout sa k ap pase nan peyi Dayiti. Jeremi, antanke santinèl, te kanpe pou te pote yon akizasyon kont ou, pou di, Senyè, poukisa mechan yo, yo opilan? Poukisa mechan yo ap fè siksè nan mechanste yo? Ou te reponn, ou di, si les méchants croissent comme l'herbe, si les méchants fleurissent, c'est pour être anéantis à jamais. Nou sezi repons sa. E nou kwè nan repons sa. E nou kwè, Seyè Dye, rèy mechan an, li fini. Paske yo fleri, yo pote fwi nan sa y ap fè a. Yo fleri, yo pote fwi. E sa fè konprann yo rive nan fen yo. Seyè, delivre le pèp ayisyen. Délivrez cette nation misérable. Délivrez cette nation, Seigneur Dieu, qui n'a ni d'amis, ni frères, men ki gen sèl ou menm kòm Bondye yo. Senyè, se ou n genyen. Nou imilye nou maten pou n mande w gras pou tout sila yo ki nan lari, pou tout sila yo ki pa gen manje pou yo manje, ki pa gen demè, ki pa gen espwa. Nou vin mande w gras pou lèzòfelen, Seigneur Dieu, Doktè Jacot, ki nan lari, nan raje ak pil timoun sa yo nan men l. Seyè, tanpri, fè gras avèk sèvant ou e tout ministè, ministè Viktwa ki nan Mibalè e tant d'autres ministères ankò. Mande w Senyè an Ayiti, pwoteje yo, fè gras. Que la paix règne en Haïti. Que la paix règne dans cette nation. Que la paix règne en Haïti. Seigneur, nou bezwen de Néhémie. De Néhémie k ap kanpe pou di levons-nous et bâtissons-nous. Seigneur, nasyon nan men w. Mèsi pou cette grâce. Mèsi pou favè ke w fè nasyon sa. Mèsi paske ou pral rantre Ayiti nan yon è pwospè. Ou pral antre an Ayiti, ou pral antre Ayiti pami les grandes nations. Ou pral antre Ayiti, Seigneur Dieu, kote tout moun k ap imilye nou, tout nasyon k ap imilye nou, yo pral rekonèt ke Ayiti, li se yon gran pèp, li se yon gran nasyon. Seyè, mèsi paske w fè l. Ou te fè l pou lèzanfan d'Israyèl, e donk w ap fè l pou Ayiti. Nou sipliye w maten an, Seyè, ke mechan yo repanti. Si se destine yo pou repanti, sa yo ki la pou repantans, ke yo repantans. Sa yo ki la, Seyè Dye, pou lamò, yo la pou lamò. Sa yo ki la pou lepe, yo la pou lepe. Que ta volonté soit faite sur notre nation. C'est notre prière, c'est notre faveur. Au nom de Jésus-Christ, lui qui vit et qui règne au siècle des siècles, nous t'en prions. Amen. Mettez-vous debout en tant que peuple. Pa dekouraje, pa mete ba lèzam. Rappelez-vous, le règne du méchant, le règne des ennemis, le règne des méchants arrive à sa fin. Que le Seigneur garde Haïti. Que le Seigneur protège Haïti. Que le Seigneur leve Haïti. Que le Seigneur leve Haïti. Que le Seigneur leve Haïti. Qu'il en soit ainsi au nom de Jésus. Allez en paix, que le Seigneur vous bénisse.